Gade kòman mennaj misye imilye l paske l panse l te gen lajan. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa bliye fè sa. Abòne, like, pataje l. La, se yon staff medam. Ladan yo gen Chachou, gen Chloé, epi gen Dayou. E n ap gade Chachou li menm ki vin lakay Chloé ansanm avèk tout lòt zanmi l lan ki se Dayou. Nou konnen depi fi kwaze, yo pale tout koze, yo pale tout bagay. E n ap gade la, n ap wè baz la, staff la, kè yo kontan, y ap ri, y ap bay blag. Ok, tout bagay ap byen fèt la. E se konsa, gen patnè sa li menm ki se Top Chico, deside rele mennaj li Chloé. Chloé ki pran apèl la, li kòmanse pale ansanm avèk mennaj li Top Chico. Chloé li menm, li konnen Top Chico sou yon moun ki gen lajan, ki gen anpil byen. E nou pral wè kòman sa pral pase nan fen videyo a. Apre li fin pale ansanm avèk Top Chico, n ap wè zanmi l yo kontan, kè yo kontan, paske yo konnen Top Chico se yon moun ki gen kòb. E se konsa, Chachou li menm ki di, ebyen, mwen p ap rete non la, se pase m te pase wè w, mwen ale. La genyen Adou, mennaj Top Chico ankò, e Nana, Rosie, zanmi Adou. Epi la, nou pral wè Top Chico ki pral rele Adou, dezyèm mennaj li a. Top Chico ki fin pale ansanm avèk dezyèm mennaj li a ki se Adou. E nou pral wè kòman Adou li menm li pral eksplike zanmi l yo kòman l renmen misye, kòman li apresye l. Byen ke l poko janm rekonèt li, li poko janm kwaze avè l anfas. L ap eksplike zanmi l yo kòman sa ye, kòman rankont la te fèt, tout bagay. Kèlke jou pli ta, Top Chico deside al kot patnè l yo pou l al eksplike bagay sa. Lè li ale kote patnè l yo, li di ke, mesye, m gen yon bagay pou m di nou la e pou nou ban m konsèy. M gen de mennaj, men mwen pa santi m alèz pou mwen avèk toule de. Nòmalman, mwen sipoze gen youn. M bezwen konsèy nan men nou mesye pou nou di m kisa pou m fè. E n ap gade yo k ap ri misye, k ap tchips, y ap di, o, ou gen de mennaj, ou pa nan jwèt. Epi n ap gade youn nan nèg yo ki di, a, monchè, sa pa bon non papa. Li di, mesye, sa pou m fè, sa pou m fè. Epi y ap bay misye yon ide, y ap di l, men kisa pou l fè, men kisa pou l fè. Rete nan videyo a, ou pral wè kisa, ki ide yo bay misye pou li kapab chwazi mennaj li renmen an e ki renmen l tou a. 2 zè apre, Top Chico ki pral deside kòmanse ansanm avèk premye plan an. E la, n ap gade, li te gentan pran yon randevou ansanm avèk mennaj li a ki se Chloé pou li rankontre ansanm avèk li. E n ap gade medam sa yo menm, kè yo pa janm pa kontan, yo toujou ap enjoy yo, ti foto k ap fèt, ti bagay selfie, bagay limena k ap jere. An nou swiv ansanm. Telefòn Chloé vin sone, se Top Chico ki rele l pou l ka lokalize l byen pou l ka vin kote l la. Medam yo ki rete la ap tann Top Chiko ki pral vini. Lè n ap gade zanmi dlo yo k ap aranje l. E se konsa Top Chiko ki parèt. Medam yo ki etone, yo kòmanse ri, yo kòmanse ap rizibye misye, y ap di, o, e sa, kote l soti? E lè misye ap pale, l ap di se li menm Top Chiko. Ou menm ki ta renmen jwenn rès videyo sa, tou abòne w ansanm avèk nou. N ap kwaze nan pwochen videyo a.